Blan yo wè nou p ap sipòte, yo menm yo lage nou. Non, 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 bagay la gentan kase. Men sa gentan chire. A mak la gentan chire. Èske n ap gade? Èske n ap gade Pwoblèm lan. N ap tande tou. Ou wè de koze mesye. Nou anpil wi mesye. Mesye nou anpil wi. Nou anpil gason la wi mesye. Bon men tout moun yo ap prale, bon tout moun yo pa kolabore. Mwen pran vant devan, m pa ka kite l men. Mesye kouri kouri kite l nan tant lan yon lòt pwoblèm li ye toujou man. Pase konsyans li pap ka anpè m kite l nan tant lan man. Audio sa, mwen non pa mwen se Jean Paul Esther, mwen ap viv São Paulo. Mwen genyen ti sè mwen ki te pran wout la avèk mari li, ki se Jean Bertrand, li gen yon timoun ki ansanm avè l. Epi yo sòti Brezil, nan zòn yo te rete a te Cuiabá, Mato Grosso do Sul. Se la yo te rete, yo kite Cuiabá epi yo pran wout la. Yo pran wout la depi mwa de, mwen, pati 15, yo nan 15 septanm, li rele m li di m li Kolonbi. Lè l di m li Kolonbi, epi m di e vre, li di m wi. M di bon w ale, li pran wout la, m di m w ale, m kay li pa pale avè l. Li di sè m, m pa t vle di w sa, ou pa di moun Ayiti, men yo fè bagay la an sekrè pou moun pa t konnen. Ni li menm, ni mesye a pou m ka di sa, paske m p ap ka bay mesye a twòp chay pote li menm pou kont li, paske dam nan, li menm li an tò tou. Dam nan kite, dam nan ale avèk mesye a, men mesye a kite dam nan nan raje a tou anvi. Si l te mouri, li te kite l tou mouri, m pa t ap gen pwoblèm. Tudo bem. Men li pa mouri, li ale kite li nan raje a, epi lè nou rele l, mwen menm egzakteman, mwen jwenn nan telefòn yon zanmi, mwen mande pou m pale avè l, zanmi an pran telefòn nan ba li, li voye apèl mwen ale. Li pa resevwa m. Mezanmi m ap pran yon doulè nan vant mwen k ap fè m mal, mwen mande Ayisyen, Ayisyèn parèj mwen ki pral tande videyo sa, non pa mwen se Esther, silvouplè mezanmi, gen yon kanmarad ki te kapab fè m jwenn yon rezilta definitif pou Michaël Jean Paul ki nan raje a, ki pa gen pèsòn, oubyen pou te ta voye yon moun al ede l pou mwen silvouplè ke l pa pèdi sa. Mari a kite l nan raje a, mari a ale. Men manzè te gon kòb li te kite Kouyaba nan men yon moun, misye rive Panama nan twazyèm refijye, li di eleman voye lajan an ba li, paske dam nan li menm li mouri. Poutan ke lè m ap pale ak mesye a, mesye a ap di non, e dam nan gen yon timoun Ayiti, li kite yon timoun Ayiti ki gen 17 an. Li gen yon demwazèl li kite Ayiti ki te 17 an, yon gwo demwazèl. Epi lè m ap pale avèk mesye a, mesye a di non, li te travay madanm li, li te disi de dat, epi li pran kòb li, li leve kòb la, li ale. Li kontinye wout li, li di mwen, li di konsa ke li t ap bay ti pitit la lavi, ke manman an. Li te kouri kite manman an nan raje a pou li te ka leve lajan an. M mande yon moun ki ta wè Bètran, Jan Bètran, ede m mezanmi, ede m silvouplè, ede m silvouplè, ede m. Jwenn lavi Michaël silvouplè, malgre vòlè a li menm li gentan ale, men tanpri, ban m yon chans silvouplè, bay fanmi nou an yon chans, paske menm lè whatever moun ki ta fè nou jwenn Michaël, li anvi, nou pa di n ap voye lajan ba li, nou pa di n ap ba l lò e dyaman, men n ap gen sa la rekonesans. Ou konprann Bondye ap ede remèt moun nan sa lap fè pou mwen an. Edem silvouplè pou m ka bon yon bon nouvèl pou papa m ka yon kòd nan ren pou manman m ka yon kòd nan ren l Ayiti. Edem silvouplè pou m jwenn yon rezilta definitif pou Jean Paul Michael ki anba raje a. Mwen gen yon zanmi mwen ki te bon pa menm zanmi m pa konn eleman non ki voye yon videyo ban mwen yè apremidi ki di m ke Michael li menm li anvi nan raje a. Mwen wè yon eleman ki ta yon mayo jaune ki dèyè l la. Eleman sa ki dèyè la mayo jaune nan mwen pa rekonèt li non. Mwen gen yon konpatriyòt mwen, yon zanmi m ankò ki rekonèt li. Lè m voye videyo a bay zanmi an, li di l ap tcheke nimewo mesye a pou mwen. Lè l tcheke nimewo mesye a pou mwen, l voye nimewo a ban mwen. Lè m rele mesye a, mesye a di m Michael potko mouri. Tout demach li fè pou l te tire Michael nan espas la. Men Michael nan yon espas ki nan bò kwa a. Bon mwen m pa konn kwa, m pa fè wout la. Nan espas ki bò kwa a, se la li kite Michael, paske l pa t jwenn moun ede l. Gon kote l ap plenyen, li di si l te jwenn yon moun ki te menm ki te oubyen mari l la pa t al kite l, li t ap mete Michael nan premye refijye. Men Bondye te voye yon moun ki te pou ede l. Malerezman, moun sa k t ap ede l la pa t ka ede l a 100 pou 100 pou te retire l, paske dam nan se yon dam ki gwo, li peze, li gen pwa, Eleman pa t ka pote l pou kont li, pou l te soti avè l nan raje a. Mwen felisite Eleman sa a anpil, malgre mwen pa konn non ni, m pa gentan fè konesans avè l, m konn non l, pou mwen di l mèsi paske li ba w premye swen pou mwen. Li ban garanti mwen, dam nan potko mouri, paske li voye videyo a ban mwen yè, men li di m videyo a se yon videyo ki fèt pati 20 oktòb ou 21 oktòb. Egzakteman, m pa konnen èske se verite oubyen pa verite, men se Eleman an ki bay dat videyo a fèt. Silvouplè, yon moun ki ta jwenn mesaj mwen, mwen se Esther, mwen di l ankò, mwen ap viv São Paulo. M ap viv São Paulo, mwen se gran sè Michael, yon moun ki ta kapab fè m jwenn nouvèl li silvouplè, ede m silvouplè, ede m jwenn nouvèl Michael silvouplè. Bondye li menm nan amou l, nan konpasyon l, li va ede w avanse pi devan e nou gen fanmi nou, si w ta gen pwoblèm moun sa ta fè m jwenn Michael la, ta gen nan nenpòt kote l ta rive la gen pwoblèm, m kwè nou gen fanmi k ka resevwa l nenpòt kote depi l jwenn Michael. Etazini l prale, nenpòt moun ka, nou gen fanmi lòt bò a k ka ede l rive kote l prale a. A destinasyon l.